Gang, what up, gang? Yo, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt? I can't call the family. Sa k gen menm, sa k ap bay? Man, yon bagay sou YNW Melly la, man. Sa k ap bay, sa l pote menm? Bon, misye te gen yon hearing, misye t al lajistis, li t al nan court yè. Yeah, yeah, yeah. Misye gen anpil chans pou l sòti, man. M te wè, m te wè ti nouvèl sa, pil chans pou l te sòti a. Lè m di chans pou l sòti a, se pa sòti y ap ba l bond, bond nan, y ap kite l al lakay li pou tann jou jijman an, ou konprann, li gen dwa vin jije, l al lakay li, l vin jije. Sa bond nan, yo p ap kenbe w nan prizon. Men e kòmsi ou still nan prizon? Yo toujou nan prizon. Paske yo pral mete l nan house arrest tou. Yeah, yeah, yeah. Y ap monite l tout bagay, so, e se sa avoka misye yo t al diskite nan lajistis. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yo t al mande ke pou yo bay misye, pou yo kite misye ale, paske li pa fè sans, misye gen twòp tan nan prizon. E ka yo te deja dismiss ka a, lè m di an palan de dismiss, yo te elimine ka a, epi state la retounen ranmase l ankò. E tout tan sa misye fè l nan prizon. Misye ap bwè prizon, man. So, nou pral gade sa yo t ap di. Yeah, nou pral ba yon ti tradiksyon, ti reyaksyon fanatik yo. Man, you already know, let's go. Let's go. Went on the stand to give his own interpretation of what those CDR records meant. His interpretation, again, conflicted that of the FBI agent. Mark Moretti's testimony, period. We were deprived of knowing that he had previously perjured himself. We were deprived of the fact knowing that that lead prosecutor had asked him and basically covered that up. And there was a change of circumstances because that was not brought to anybody's attention when Judge Murphy had made his first ruling. And for the record, that first ruling that Judge Murphy had made, there was no, it wasn't an Arthur hearing, there was no testimony put on. I believe at the time, the only testimony that was given to the court would have been over Zoom from the family's aunt or mother. Nonetheless, getting to most of my motion, Judge. There is a case out there, Norco, and what it tells us is Reeves versus Norco, 141 Southern 3rd. What it tells us is, even if the state meets its burden under Russell, and I'll get into Russell in a minute, the circuit court may exercise discretion to grant pre-trial release if the defendant can prove conditions of release, if the defendant can prove that his conditions of release can effectively protect the public from the risk of physical harm, assure his presence at trial, and protect the integrity of the court. There are some other factors that Se la li ye, talè. If the defendant can prove that his conditions of release can effectively E n ap mande pou yo lage YNW Melly sou bond si li ka pwouve ke kondisyon l ap rete an kondisyon ke pou l ap rete an kondisyon e pou sa y ap lage l yo, kòmsi li p ap vyole kondisyon yo. Konprann? So, se poutèt sa n ap mande nou pou nou lage YNW Melly jodi a. E l ap kenbe menm, l ap kenbe kondisyon e kot la. Jij la, li p ap vyole kondisyon an. The public from the risk of physical harm, assure Li pa pral hurt the publics and cause them physical harm. E nou ka montre w, nou ka esplike w ke li p ap on danje, li p ap on danje pou piblik la. E ni li p ap kote yo physical harm, li p ap trete yo, li p ap, konprann? Presence at trial and protect the integrity of the court. There are some And we could assure his presence at trial, and nou ka garanti w ke misye ap vini jije, menm lè w lage l, li ret lakay li, nou ka garanti w ke li p ap an reta, l ap toujou vini, chak jou l gen pou l vini, pou l vin jije, l ap la. Factors that we get from other cases talking about flight, is he a risk of flight? E state la talk about other cases, is he a risk of flight? So state la di, bon, agiman state la di konsa, e misye ka yon risk, ou konprann, li ka sove, li ka fè ba Young Thug la. E ba Young Thug la. Durk. T pral dèyè fè l. Yes. Fè l non, t pral dèyè fè l. Èske misye se yon risk flight, yo rele sa risk flight, li ka pati, li pran avyon, li jete l. Yeah. E y ap diskite sou sa, si li p ap sove. So going through that. So, jij, ann pale de sa, ann pale de èske misye, èske YN, èske li posib pou YNW Melly sove, si nou lage l? What we would be proposing for Mr. Demons. Sa n ap pwopoze ou aswè, jodi a pou YNW Melly, jij, se would be a minimal monetary bond, with the condition that the defendant would remain at his new residence. The defendant Nou gen kondisyon ke defendant lan, moun n ap jije a ki se YNW Melly, l ap rete nan nouvo kay ke nou pral mete l la, nan lòt gwo kay, li p ap soti, l ap rete nan kay la. Would not have possession of a firearm. The defendant would wear the standard pre-trial ankle monitor for GPS. Will not have possession to a firearm and will wear a pre-trial ankle monitor. Li, moun nan n ap jije a ki se YNW Melly, nou pwomèt ou ke li p ap gen aksè avèk zam e l ap genyen pou li mete yon ankle monitor ki se braslè nan pye l pou nou konn kote li ye, pou tout tan kote, tout kote li ye n ap konnen. Yeah. I did put on that witness list, I will not call him, was a member of the security company who E gon lòt bagay ankò, n ap hire yon lòt sekirite konpani, menm sa Puffy, menm sa Diddy t ap mande a. N ap anplwaye yon sekirite konpani pou veye, sou tèt sa n ap, n ap N ap ba li an. Wi, sou tèt bagay nan pye l, nouvo kay, y ap anplwaye yon nouvo sekirite man, yon nouvo sekirite konpani pou veye li. Ok. 24 sou 24, espesyalman pou li, yeah. Engaged to one, it was twofold what I had asked for. Mr. Demons would have a 24-hour security guard on his person. There would be then two other security guards on the property to basically secure the premises of the property of the house and the house. So there would be two security on the property, there would be two security monitoring the house, securing the house. So yo mande pou yo anplwaye yon nouvo, yon sekirite konpayi ki gen de moun ladan l. De moun ap deyò a k ap vire wonn nan kay la. Ke misye p ap sove. Plis de nèg anndan, san souf nan bouda l, yo ki pa pral la baz. Misye ap mal alèz wi. Non, e pa konsa, e pa konsa, e mwen t fè bagay la. Ah, bon. Se mwen t ranse konsa. Men gen de nèg, men gen de moun yo mete veye l. E pa de yo di y ap pran. Bon, se 4, nan sans se 4, 2. Menm si yo nan lakou a, men. Wi, bon, wi, so sa vle di m ap gen tan, men m ap gen de nèg anndan k ap manje, plis yon machin polis chita deyò a. Gwo sekirite, men e pa nenpòt moun non. Non, enben, ka misye a pa yon ti ka piti, se yon ka, se chache y ap chache pou yo tiye l, death penalty, pou yo jije w a mouri, men. Wi, avi. Wi, avi. So, se pa yon bagay ki piti. So, se tout sa ke y ap moutre jij la, misye pa ka sove, li enposib pou sove, men tout bagay nou pwopoze w pou misye, pou ka lage li. E lage, nou vle lage l pou l pran yon souf, men. Paske l ap pran Sent Mayas. Lontan, wi, men. Lontan menm. Mwen kwè men li gen 6 an nan prizon wi. Ou pa ka milyonè. Oh, pandan n ap di sa. Ah, ok, mwen tande ale, mwen tande ale. Ou pa ka milyonè w pran Sent Mayas. Misye ap pran Sent Mayas lontan. Milyonè, milyonè pa nan, men li pa nan ling milyonè. Wi, misye depanse anpil kòb men. Sa sanble charite men. Mande l ap mande men. They would be reporting if there was any infractions of Mr. Demons. They would be reporting directly to myself, the rest of the legal team. And they would be reporting if there's any infraction. they'll be reporting directly to us, oubyen polis, sekirite team sa yo ke n ap gen sou lè la, si gon enfraksyon, si misye vyole kenpòt ti epeng lan, y ap ripòte ban mwen, mwen menm ki avoka misye, epi y ap ripòte bay state la tou, konprann nou pa ka se yon sèl bò. Yeah, evidaman, tout ti kote nèt. Attorney and to the court. So you basically have your own deputy, paid deputy, with him. So, basically, nou gon paid deputy. Se kòmsi n ap gon on polis, on polis sheriff inik nan lè la. Yeah. Man. Mr. Demons is not a flight risk. He does not possess a passport. I don't even believe he has a driver's license at this time. Jij m ap di w, Mr. Demons is not a flight risk. He doesn't possess a passport, and I don't even believe he has a driver license as we speak. So, jij, nou garanti w ke misye p ap ka vole l ale l pran zèl li sove, paske pandan n ap pale a, misye pa gen, menm paspò l pa gen, e pou le moman menm lisans li. Li pa gen. Non, li ekspire nan prizon. E pa prizon, e blag, fò m fè blag la, wi. Oh, evidaman. Paske, hey, Kai Cenat, I'm coming for you, man. Nou pral nan inivèsite a. Men fò n ap fon parèt, nou son djaz pou tèt nou deja. N ap fon parèt, sa n gen la? Kai Cenat ta sipoze pran m talè, m t ap tounen, pou tèt moun di Doma zozo, man. Epi tou, man, oh, nou toujou ak Kai Cenat la, nou. Ah, monchè, n ap react. Ou konn sa react? Ou act and we react. Yeah. Come on, man. Sa vle di, bro, ou fè yon bagay, epi nou react to it. Sa vle di nou met plis dife, man. Klè, fanatik yo. Nou voye l ba yon lòt. Ann pouse Young Jack, man. Kai Cenat, man. Y'all wanna see me? Nou sou kont fanatik yo. Yeah, nou sou kont nou, man. Chèf li. Fèk ou chèf li, nou pral sou. Pop, pop la, nou rive jwenn Kai Cenat. Hey, nou pral pull up sou yo bèt. Yes, sir. Ann fini bagay la, ann fini bagay la. We can assure his presence at trial. He's been here every hearing. He will be here every Hey, yo, we could assure his presence at trial. He been here every hearing, and we could assure you he'll come back. So, nou garanti w ke w ap jwenn prezans misye lè w gen pou bezwen pou jije l. Li deja te la deja. Pou chak lè nou gen bezwen l, garanti w l ap la e l ap toujou la. Se sa nou bezwen jij, nou bezwen w lage l paske misye m pa ka kontwole. Moun yo t konn depi kilè mè li anndan an menm. So, mè li gen 6 an. So m te wè manman misye nan yon ti videyo, e m te wè fanmi l. E bon, hearing nan kot la, jan jijman an te, te pot 2 zèdtan, nou pran ti moso ki pi enpòtan nou pote ba ou. So nou wè fanmi misye tout gen kontan, so gen lè gen anpil bon chans. Pou mè li deyò. Pou l deyò, gad tout sa avoka yo prezante, pwopoze devan jij la. E epi jij la te gentan di konsa li ta renmen wè misye, jij la li di a bouch li, misye anndan lontan, twò lontan, li poko ka gen tande. So, hey. Enben, jij la, e yo poko reponn a tou non, y ap fè yon lòt pase apre sa. Yeah, yo poko, yo pra, yo, dènye pase a, e se repons la. Y ap bay repons, ou konprann? Yeah, yeah. So, nou, ou mèt ba. Ou konn state la, state la toujou ap voye men tou, paske state la toujou vle kenbe w men, vle kenbe w nan. Li fasil pou rantre, difisil pou sòti. Aba yo, e so. Nou gen yon pakèt fanatik Mèli la, so kite kòmantè, pataje videyo a, mete Free Mèli, so. Free Mèli, yeah, man. Swiv nou sou Instagram, TikTok, Young Jack TV, nou konn sa li deja. Man, it's the gang. Ciao.